Pèp ayisyen, si w entelijan, ou bezwen mete Wilson Jeudi kòm prezidan peyi Dayiti. Epi pwen ba. Di tèt ou, si Wilson Jeudi te prezidan peyi an, li ta fè yon ti bagay kanmenm. Li t ap fè yon lòt jan avèk peyi an. Jan ke nèg sa yo ap fè l lan, se pa konsa l t ap fè l. Omwen, Wilson Jeudi antanke yon nèg ki eklere, ki pwòp, li ta mennen peyi an yon lòt kote. Di tèt ou sa sèlman. Paske lè w gen yon ti travay, lè w gen yon ti travay ou ba yon moun fè l, li fè l byen. Mete nan tèt ou si w ba l fè yon gwo travay, l ap reyalize l byen tou. Wilson Jeudi pa zanmi m. Lwen de la. Men mwen vin prezante w yon sitwayen ki renmen vil li, ki renmen peyi l. Wilson Jeudi kapab fè yon bon prezidan. Si Wilson Jeudi prezidan peyi Dayiti, l ap fè diferans. L ap fè diferans. M ba w garanti, pèp ayisyen, chwazi Wilson Jeudi pou mete prezidan peyi Dayiti. Se sèl grenn kat ke pèp ayisyen an genyen nan moman an. Chwazi Wilson Jeudi, pran yon chans avèk Wilson Jeudi, mete l prezidan peyi Dayiti. E m ap travay, m ap fè travay sa a pou ke m kapab fè popilasyon an konprann nesesite pou ke yo voye Wilson Jeudi monte pou prezidan peyi Dayiti. Pa al di Wilson Jeudi te vòlè tè non. Pa jis, se yon majistra nèg la ye. Lè yon nèg majistra fòk ou kapab regilarize kesyon tè nan zòn nan vil kote ke w ap. Pa bliye Dèlma te gen yon pil pwoblèm, moun k ap vòlè tè sesi sela, yon pil tè yo vòlè. So, nèg la t ap regilarize yon seri de dosye tè. Pa di m majistra Wilson Jeudi vòlè tè sesi sela. Si nou mete Wilson Jeudi kòm prezidan peyi Dayiti, l ap fè yon bagay. Nou bay tèt nou yon chans avèk majistra Wilson Jeudi. Mwen menm m ap travay kote pa m, se pa zanmi m se vre, men m renmen peyi m. M renmen peyi m, se tou nòmal pou ke m di pèp ayisyen an sa k ap bon pou li. Nou fè chwa de Wilson Jeudi, ebyen m pa kwè ke nou pral regrèt de jan ke nou regrèt lan moman, dènyè moman kote ki sot pase, kote ke nou vote yon seri de moun ki pa itil peyi a anyen yo. Gade sa Wilson Jeudi fè Dèlma, epi w ap di si Wilson Jeudi te prezidan peyi a, omwen li t ap mennen peyi an yon lòt kote, li t ap bay peyi an yon lòt figi. So, m ba nou ti advice sa. Si nou vle pran l, nou kapab toujou pran l, si nou pa vle pran l tou, sa se nou menm, paske nou lib, nou kapab fè chwa ke nou vle. Men mwen menm m ap ankouraje nou, chwazi Wilson Jeudi nan kèlkeswa eleksyon ki pral fèt la pou prezidan peyi Dayiti. Mèsi, a la pwochèn, paske lè a fini sou mwen. Babay.